San pran tan, papa, m tou pare, frè m. San pran tan, e pa dat mwen w ap rele m la menm. Bon, mwen san pran tan menm. Yo, pa dat mwen apèl ou la menm. Gentan t ap dòmi la, la e mwen m pa janm wè m ap rele w depi maten menm. Yo, a, m depoze m menm, m depoze m lakay la, papa. Gwo pwoblèm la, wi menn. Sa k pase menm, sa w gen la? A, on peyi tou pa bon menn. M al achte yon manje nan men machann anba menn. Machann ki konn fè manje nan koub la anba menn. Manje a pa bon non menn. Sa l genyen menm? Manje a frèt frèt. Kiyès? E pa dam ki fè manje nan koub la anba a? Dam ki fè manje anba a. Manje dam sa toujou frèt. Mwen, m pa achte manje baz, e mwen ki fè manje m frè m. Yo, m pa achte manje non apa. Bagay se yon move bagay li ye. Nou peyi tou pa bon menn. Yo, dam sa menn, manje l yo toujou frèt wi menn. M pa janm achte nan menn non. Ou konn achte manje nan menn tou menn? Non, m pa janm achte nan menn non. E kòman w fè konnen? Yo, dam sa te mèt yon bannann l ap bouyi menn. Yon bò nan dlo bannann nan ap frèt, yon bò nan dlo bannann nan ap cho baz. Yo, frè m, sezi yo menn. Mwen m poze la, m pa konn si w prale. M prale menn, kòm ou te vin jwenn mwen chita la, m ap kite w la menn. A men, tcheke yon lòt bagay ou manje menn. Men genlè sa m ap fè wi menn. Pa gen pwoblèm non frè m. Yo, Marcel sa k gen la menn? Yo, poze wi menn. Misye pa janm pa fè grimas menn. Sa w gen la menn? An? Defisi, defisi menn. Sa k pase menn? Pale non menn. Yo, afè m. Sa k pase? M fon defisi jodi a menn. Kòman sa menn? Yo vòlè telefòn mwen an wi menn. Telefòn ou menn? Wi. Kòman w fè kite sa rive w menn? Pandan m anba lavil la wi menn, nèg yo vòlè telefòn mwen an menn. Ah monchè nèg yo bon sou ou menn. Ah. Ebyen sa k pase menn? Ah, m pèdi yon valè bagay wi menn. Ou pèdi tout kontak yo menn? Oh, tout kontak mwen pèdi. Bon, m te gen 2000 dola kat sou li menn. Wi! Menn, tout Nèg yo bon sou ou menn. Ah, nèg yo bon sou ou frè m. Men talè la m sot rekipere sim nan wi. Ah, ou fè ranplasman an? M fè ranplasman sim nan menn, m jwenn tout kontak yo menn. Ou jwenn tout kontak, ou jwenn kat la menn. Ou gen kòb menn. Achte yon lòt telefòn, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm la menn? Ah monchè, e tout videyo pòno m yo m pèdi a menn. Baba!